Byenvini sou chanèl Her Design Creations. N ap di w mete lakay ou, n ap di w mèsi anpil paske ou pase vizite nou, ou pase pou vin sipòte nou. San ou menm pa t ap gen Her Design Creations. Pa bliye bay videyo a yon like, yon j'aime, epi pataje l ansanm avèk zanmi w, fanmi w. Se youn nan meyè fason ke ou kapab sipòte chanèl sa a. Mezanmi, Karine pote yon bon tretman pou nou. Yon bon tretman pwoteyin e an menm tan idratan. Tretman pwoteyin bay cheve a anpil fòs. Menm jan nou bezwen pwoteyin nan kò nou, ebyen, lè w itilize cheve pwoteyin nan tèt ou, yo bay cheve a anpil fòs, yo fè cheve a bèl, yo fè cheve a klere, yo fè cheve a grandi long, ok? Donk, pou moun ki gen powozite ki fèb yo, yon sèl tretman pwoteyin le mwa, l ap itil ou anpil. Pa fè l twòp chak semèn, paske cheve moun ki gen powozite fèb yo, ebyen, yo pa renmen twòp pwoteyin. E li plis renmen pwodui ki yon ti jan plis idrate. Sa se moun powozite fèb yo. Moun powozite fòt yo, ebyen, sa se yon bon tretman pou ou, ok? Sa se yon bon tretman pou ou. E so, n ap wè mwen itilize konkonb, sa ke nou rele cucumber a, men li, sa nou wè m ap kale an, li rele cucumber oubyen konkonb. Ou manje l nan salad, epi ou kapab mete l nan cheve w. Nan videyo ki te vini avan sa, mwen te poste benefis ki sa l fè pou cheve an, ki sa l fè pou kò an. Epi n ap wè m itilize siwo myèl, n ap wè m itilize mayonèz, n ap wè mwen itilize yogurt. Yogurt se bagay ki nan jar, ki gen koulè wouj e blan. Se yogurt, ou ka manje l kòm yon ti dezè, kòm yon ti desè. Ok, li fèt tankou se yon ti, moun ki sa k rele yogurt, m kwè yo pwononse l yogurt an kreyòl, yogout. But se yogurt an anglè. Epi n ap wè m itilize lwil argan. Sa nou wè nan ti boutèy nwa, se yon lwil argan oil li ye. Sa nou wè nan boutèy vè ki wo an, nou wè pòtre zaboka sou li, se yon lwil zaboka. Epi lòt boutèy lan, ki gen koulè lwil an fòm mawon an, se yon lwil sezame, sezame, ok? Itilize lwil preferab ou, lwil ki fè cheve w byen, ou kapab itilize l nan tèt ou, li pa oblije egzakteman lwil sa yo ke m itilize an. N ap wè tou mwen pran jòn ze an, mwen pa pran klè lan, mwen pran jòn ze an, paske se li menm ki gen plis pwoteyin nan ladan, plis vitamin nan se nan jòn ze a ke li ye. Ok, mes amours, so nou wè m mete yon ze nan tretman tou, ze fè cheve a klere, li ba l fòs. Bon, se ze avèk mayonèz la menm ki vrèman, vrèman pwoteyin nan, guys. Yo bon anpil. Lè w fin lave cheve w apre tretman sa, cheve a rete li byen bèl, li byen klere, li pwòp, epi w ap wè l kòmanse vin gen yon fòs nan kèlke jou. So, antouka, guys, pa rate ti tretman sa ditou, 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 ditou. N ap wè mwen mete engredyan yo, mwen koupe cucumber a ti piti mòso. Si ke ou gen pwoblèm blender, ebyen, ou kapab itilize yon graj pou w kapab graje konkonb lan, ok? Graje l, fè l tounen yon dlo, oubyen graje l, epi melanje l avèk tout engredyan sa yo ansanm. Mete, n ap wè mwen, sa se yon tablespoon, ti bagay sa, ti bagay nwa nou wè m itilize a, se yon tablespoon ke li ye. N ap wè ki mezi mwen itilize nan chak bagay. Ou ka itilize mezi ke ou vle. Mwen jis te itilize mezi ke mwen panse ki apwopriye. Dakò? Ok? So, m pral blende yo ansanm, mes amours. M pral mete lwil ladan l tou, m pral fè yon bon blende yo ansanm. Epi ti bagay nwa sa nou wè sou kote a, se yon ti stocking ke mwen koupe. Epi mwen pral mete l nan yon bòl pou m kapab koule l. Ok? Pou m kapab koule l, pou m ka pran likid la. So guys, rete swiv epi nou pral wè kòman mwen fè melanj sa. Ok guys, mèsi. told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Se kote m ap lave cheve m, mwen te deside lave cheve m tou trese. Mwen byen foubi yo, retire kras, epi apre sa mwen lave cheve avèk shampoo ke mwen te mete lòt engredyan ladan l. Nou wè l gen koulè nwa, mwen te moutre sou paj lan kòman mwen pou m te mete pwòp engredyan m ladan pou cheve m te kapab pi bèl toujou, pi byen, pi swa, ok. So, tousuit apre m fin lave cheve m, ebyen mwen pral aplike tretman an nan cheve m, guys. Rete swiv, men asire ke lè nou fin gade ti bout videyo sa, fè tretman sa pou cheve nou, nou p ap regrete. E anplis, pa bliye, klike sou ti klòch lan pou nou kapab resevwa notifikasyon chak fwa m poste videyo. E osi, ede nou pataje videyo avèk fanmi nou, zanmi nou, e se youn nan meyè fason ke ou kapab sipòte chanèl la. Mèsi a ou menm ki t ap gade nou. Mèsi anpil pou sipò ou. San ou menm ankò, pa t ap gen Hair Design Creations. Bye bye, enjoy ti bout videyo an. Asire mes amours ke nou mete ti tretman sa nan yon boutèy spray nou flite nan cheve nou pou l pa vide sou po nou jan ke li fè m nan videyo an la. Byen masaje nan tèt nou epi apre sa kite l fè 30 minit, lave l epi pase rens nan tèt nou epi trese cheve nou kòm nou konn abitye fè l dabitid. Mèsi mes amours, bye bye!